Enfòmasyon, fòmasyon, distraksyon, w ap jwenn yo sou Miche News. Aprè ke lapolis fin mete divès moun ki ta sòti anndan vilaj, presizeman madanm Izo ak tout manman li e divès lòt sòlda, pakèt lajan, pakèt makèt ke Izo fè pou madanm li, donk ki gwo vant à vrai dire, enben lapolis dominikèn medam e mesye pral mete anba kòd anviwon 14 ayisyen enben ki sòti nan baz 400 Mawozo e ki yo menm al refijye yo an Repiblik Dominikèn, enben se la otorite dominikèn yo pral mete lapat sou enben kagezon sòlda sa ki kite baz 400 Mawozo pou y al kache kay vwazen. Enben otorite yo mete yo anba kòd pou kouwè n ap pale la a, nou pa konnen ki swit legal ki pral fèt, èske y ap pimpe yo tounen Ayiti oubyen y ap mete nèg yo nan prizon, bon se 2 kesyon ki rete ak repons donk ke nou poko jwenn. Nou pral envite w gen detay nan videyo sa a tou e anndan Vilaj de Dye nan moman n ap pale la a, enben gen divès sitwayen, sitwayèn oubyen de endividi ki deja pèdi lavi yo medam e mesye e donk nou konnen e vilaj nan moman ki pran kou paske madanm Izo tou gwo vant e lapolis metel anba kòd e nou pa bezwen diw enben ki kantite fristrasyon ke Izo asasen kidnapè vòlò enben ke misye li menm li genyen nan moman nap pale la anndan vilaj de Dye. Nan videyo sa nou pral envite w gen tout detay medam e mesye sou jounen an jodi samdi a la kisa ki fèt nan Savyen. Bagay yo dejenere, plizyè bandi nan baz Gran Grif deja mòtèlman blese, popilasyon an pouse yo bwa kale ak nèg ti mepri yo. E nan moman an la a, e nan depatman Latibonit lan, si on moun, donk ou pa bezwen, ou pa desann anba sa, paske se vrèman danjre pou fason ke bandi yo yo menm y ap chèche moun agoch adwat ki deja te nan lari, nan manifestasyon oubyen nou ta di nan mouvman bwa kale a. Enben bandi Savyen yo anvayi lari a pou y al gade kote e donk yo ta ka mete lapat sou moun sa yo enben k ap chèche yo pou ba yo bwa kale. Se yon peyi difisil. Nou pral envite w gen tout detay nan videyo sa medam e mesye rete konekte bòn ekout tout moun. N ap tounen. Nou pral kòmanse avèk de bòn nouvèl, de bòn nouvèl, e nou ka di nou wè nan mwen de 24 è medam mesye, nan mwen de 24 è tan gen anviwon 2 komisè gouvènman. Komisè gouvènman, chak komisè gouvènman gen rapò avèk gang ki revoke, kanmenm n ap di bravo kanmenm a enstans ki òdone revokasyon mesye sa yo, n ap pale de, nou genyen komisè gouvènman Pòtoprens lan, Jacques Lafontant, nou genyen komisè gouvènman jiridiksyon Aken an ki aktyèlman la deja revoke, medam mesye, nou konnen motif yo deja, komisè Jean Wilson ki li menm te fè ekran a komisè Muscadin pandan l t ap mennen operasyon, li t ap jisteman kouri dèyè yon machin li te sible. Enben, nan moman n ap pale la, enben enstans yo deja pran desizyon yo, yo revoke endividi sila aktyèlman la, enben misye la sanse la, enben li sanse la e deyò de sistèm jistis la. Enben, n ap kòmanse ak enfòmasyon e notamman o nivo Vilaj de Dye, nou konnen depi anviwon plizyè semèn, Pwojektè a li limen sou Vilaj de Dye. Tout peyi a bezwen konnen kisa k ap pase de Vilaj de Dye. Nou konnen dyaspora a bezwen konnen kisa k ap pase de Vilaj de Dye. E nou wè la, nou t ap gade nan ekstrè videyo kòman Izo li menm li te atriste. E misye te menm ap fè manti kòmkwa se te yon polisye ke li te kidnape. Se pa yon polisye, se yon moun ki t ap pase e ki te nan cha, ki te nan cha a, li t ap travèse. Ebyen, kontrèman a moun ki te panse se te polisye, se pa polisye. Men se pa yon rezon tou pou ke li ta tire misye. Men nou kapab di Jimmy, nan moman n ap pale la, kisa k ap pase nan Vilaj de Dye? Jodi samdi a la, lapolis sanble vin san pitye. Lapolis san pitye pou kèlkeswa moun, lapolis san pitye, menm chyen pa epanye. Ebyen, lapolis ki yo menm pran yon bon dispozitif, yon bon dispozitif de sekirite. Lapolis ki toujou prezan nan paramèt vilaj la, jisteman nan paramèt vilaj Jimmy kote ke nan byen bonè maten an la, gentan gen moun ki gentan gen mò nan Vilaj de Dye, anpil kriye, donk pa rapò avèk mò, pa rapò avèk moun ki tonbe nan Vilaj de Dye. E nou pale de Site Plis, Site Plis, premyè riyèl Site Plis, nou konnen lè nou pale de premyè riyèl Site Plis, se rivyè Bwadchèn nan ki separe vilaj de a Site Plis. Bal k ap tire nan direksyon vilaj, bal, anpil bal k ap tire nan direksyon Site Plis. Deja, deja, e koz gen mò, gen moun ki mouri, gen lòt moun ki pran bal, daprè enfòmasyon, eben, ki rive jwenn nou nan moman n ap pale la. Donk, nou pale de gen mò, men gen moun ki ta fè konnen moun ki mouri, se moun ki mouri yo, se pa fòseman bandi yo ye. Men nou menm, nou konnen, oditè, oditris, nou te toujou sijere, kèlkeswa moun k ap viv nan antre vilaj la, eben, ki anba, byenke tout moun di pa gen inosan anba, men sepandan, men tout moun te deja sijere a moun yo pou yo kite espas la, men maten an la, Jimmy, deja gen mò, deja gen moun ki tonbe, e nou menm nou pa kab di èske se bandi, se pa bandi, èske se pa bandi, men gen enfòmasyon ki ta rive jwenn nou kòmkwa gen ladan yo se pa bandi ke yo ta ye. Donk, m panse ke enfòmasyon se ke lapolis toujou prezan, lapolis toujou detèmine o nivo Pòtay Leyogàn, o nivo antre vilaj la, mesye ki pa ka fè wonn pòt, aktyèlman la kòmanse nan grangou, mesye la aktyèlman la di ki kòmanse nan razè, razè pran yo, pòch yo vid, yo pa ka fè yon pa, okontrè, ou wè mesye la ap eseye fè yon fil, fè yon poulòp sou wout nasyonal nimewo 2 a, lè yo entèsepte yon machin k ap pase, e kantite kòb yo te konn mande yo, yo oblije ogmante l. Ki sa k fè sa? Yo pa kapab boute sou Dèlma a, yo pa kapab boute sou Lali a, yo pa kapab al kidnape moun, e detounman kamyon machandiz la ki pa twò favorab avèk yo pandan dènye jou sa yo. Donk, lapolis ki prezan, ki fè, ki deja kanmenm fè echèk a mesye vilaj yo, ebyen ki koz mesye la, yo nan bouch pa gou nan moman n ap pale la. Wi, non men se trè byen, se trè byen jan nou di l medam mesye, e nou pa bezwen di e kòmsi ki fason lapolis ap mennen operasyon l, m panse se pa sa ki pi enpòtan pou nou, sa ki enpòtan se ke nou bezwen pou bandi sa yo tonbe. Epi yn fwa de pli, wè mwen menm pèsonèlman, mwen menm se san filtè, nou di l on moun ki rete nan vilaj de Dye, site site letènèl, site plis, on moun ki rete nan zòn sa yo, mwen di l e m ap repete l, nou mechan ak tèt nou, Ayisyen ou mechan ak tèt ou, ou Lapolis ap mennen operasyon. Mezanmi, on moun ki gen zam nan men l, bandi yo chaje ak zam, lapolis podyab ap defann tèt li, ou wè maten midi swa gen tire, poukisa w pa kite zòn nan? Donk, lè lapolis ap mennen operasyon, on bal chape adwat agoch, se moun yo. Lapolis lanse avètisman, li mande nou kite, kite, kite zòn nan. Nou rete pi rèd. So, lè gen yon moun ki vin pran yon bal, pa vin di m se gen inosan, pa vin di m se yon ti malere, non. Paske maten, midi, swa, y ap mande nou menm bagay la. Menm bagay la y ap mande nou. Donk, nan sans sa, pou mwen menm, m pa nan kesyon inosan nan vilaj. Paske se sa fè dè mwa, dè semèn, dè jou ke n ap mande nou menm bagay. Tout medya yo ap di nou, mesye dam, degaje nou, kite zòn nan. Bandi yo, bandi, mesye sa yo, se pa anpeche yo anpeche nou kite l. Ebyen, poukisa nou rete la? Donk si yon bal echape, se nou k koz. Pwen ba. Epi jan nou di l, kanmenm gentan gen plizyè tire la, e gen bagay nou pa ka di. Nou gen ti bagay nan men nou wi, men nou pa ka di plis, Laynol. Men fòk lapolis travay frè m. Bon, Fòk lapolis travay. Bon, Jimmy, e Jimmy nou wè, lapolis k ap travay an jeneral, men nou wè snaypè, snaypè nou konnen. Pa di plis, pa di plis la, patizan. Pa di plis, ann avanse. Nou p ap di plis, men snaypè k ap mete plezi. Pa di anyen, frè m. Snaypè ap mete plezi. Pa di anyen, frè. Ann avanse. Ok, donk nou prale di nan depatman Latibonit, medam mesye, nan moman n ap pale la, pandan jodi samdi a la, nou konnen yè vandredi a, te genyen anpil bandi ki te tonbe, e nou kab di plizyè bandi te tonbe nan kad afwontman, e bon, afwontman gang ak gang kanmenm, paske se de gwoup kanmenm ki gen de zam ilegal nan men yo, men nou konnen popilasyon an li pran pozisyon l dèyè gwoup Jan Deni yo, ke yo deside a tou pri pou yo pa nenpòt kèl mwayen pou yo kapab jwenn bout mesye baz Gran Grif yo. Nou pale de baz Gran Grif, ou konnen se mesye anbriyon gang Odma ki te kraze, tout moun konn istwa a deja. Men pou jodi a la Jimmy, nan moman n ap pale la a, bagay la mangonmen nan depatman Latibonit la, bagay la santi di la a, deja batay la li deja koumanse, se kout bal k ap tire tankou Iran Irak, popilasyon an, ebyen pozisyone yo jisteman, manchèt, bout baton, wòch, boutèy, ebyen bagay la mangonmen, moun Latibonit nan moman n ap pale la a detèmine, yo vle fini avèk gang, gang Savyen an, gang baz Gran Grif la, e nou konnen gen gang Kokorat Frans aktyèlman la a ki deja e pran anpil kou, gen manm li gen yon frè, e gon frè chèf gang nan ki deja mouri, e gen egalman, ebyen aktyèlman la a, ebyen y ap mache sou baz Odma, sou baz Gran Grif la, eskize, nou konnen Odma li mouri deja, men se kanmenm se anbriyon gang li ye, ke li ye. Men bagay la mangonmen Jimmy, anpil batay, anpil kout bal ap tire, donk ta deja genyen e de bandi ki ta deja tonbe, donk nou wè depi anviwon, depi plizyè jou Jimmy, m pa di depi anviwon 2 jou, Latibonit Ebyen yo deside, moun Latibonit deside di y ap chache yon fòmil ki adekwa pou ke yo kapab fini avèk gang sa a nou konnen ki ap kidnape moun, touye moun, vyole fanm, e mesye sa yo lè y ap kidnape moun, y ap kidnape ti otobis k ap pase sou wout la, kèlkeswa nou pale de bis, nou pale de gang, gang kokorat sanras la, e gang gran grif la, donk aktyèlman la a se gwo rèl ka makorèl nan Latibonit, nou kapab di komin Ti Rivyè, plizyè lòt zòn ankò, nou pale de zòn nan Palmis, nou pale de zòn Kafou Boje, ebyen bagay la la li mangonmen, bandi k ap tonbe, donk medam mesye m panse ke menm jan nou konnen nou te wè moun depatman Lwès te deside pou yo te melanje ak lapolis pou yo te mete fen nan gang ki nan Pòtoprens, ebyen sanble la moun Latibonit yo menm yo pa jwenn lapolis ki detèmine bò kote pa yo pou yo ta kapab mache pran bandi yo, men yo fè alizyon avèk mesye baz Jan Deni yo pou ke yo kapab jwenn yon fòmil pou yo fini avèk bandi Savyen yo. Wi, egzakteman. Epi nan kèlke minit, medam, mesye, li posib ke nou pral fè yon ti pale egalman avèk Pradel, e nou konnen ki deja nan zòn Latibonit, ki ta dwe ban nou plis eksplikasyon sou kesyon konfwontasyon sa ki gen la ant mesye Baz Jan Deni yo epi Savyen. Donk, se si e sèten gen preparasyon k ap fèt la. Bon, e bon, nou tande, nou te di l, nou te wè ekstrè yo. Mesye sa yo pa gen nen nan figi yo, se y ap mouri, pandan y ap mouri, on dirè se yon plezi li ye pou yo. Ebyen, kòm se yon plezi li ye pou yo, ebyen n ap ba yo plezi a, medam, mesye. N ap ba yo plezi an jiskaske nou fini avèk kesyon gang sa anndan peyi an tou kou. M panse se trè enpòtan. Men n ap oblije fè yon ti retounen sou sa, e Lanol, e une fois de plus, bon la fò n touche la République Dominicaine paske mesye sa yo fè yon bèl kou kanmenm. Yo fè yon bèl kou paske la nou aprann gen plizyè bandi baz 400 Mawozo, pou pa di lapolis dominikèn mete anba kòd la, e frè pa m. Bon, Jimmy, jan ke w di la, nou pral n ap fè yon kout pye kay vwazen e an Repiblik Dominikèn, kote ke nou konnen pandan dènye jou sa yo, pa rapò avèk mouvman Bwa Kale a, pa rapò avèk aso lapolis, ebyen nou konnen e gen anpil nan mesye bandi yo, non sèlman k ap kite kapital la pou ale an pwovens, men osi gen anpil ladan yo tou k ap kite kapital la, k ap kite peyi Dayiti pou ale an Repiblik Dominikèn. E nou wè pandan dènye jou sa yo, e n ap gade ti de videyo virtyèl kote ke lapolis dominikèn, ebyen, deja arete e plizyè endividi ki ta lye avèk de baz de gang an Ayiti. Ebyen nou wè la, e lapolis e dominikèn rive fouke pandan dènye jou sa yo, pandan 2 semèn, plis de 8 e bandi, se de bandi ki yo menm ta orijinè de baz 400 Mawozo, ebyen resaman jan tou nou wè lapolis dominikèn ki konnen nan moman n ap pale la pa rapò a mouvman Bwa Kale a, gen bandi k ap kite peyi a, ebyen lapolis dominikèn mobilize, lame dominikèn mobilize o nivo de la fwontyè, ebyen kote ke y ap entèpele plizyè endividi, plizyè bandi, e de bandi ki ta lye avèk de baz de gang an Ayiti kanmenm, yon vijilans ki ap miltipliye bò kote otorite dominikèn yo pou ke yo kapab ede lapolis ayisyèn pa rapò avèk anpil nan bandi yo k ap kite peyi Dayiti pou al chape poul yo an Repiblik Dominikèn, an kapab di nan tè vwazin di nou. Wi, egzakteman, egzakteman. Antouka, se nou kapab wè imaj lan sou ekran, medam, mesye. E byen ke, bon, nou pa la, nou pa ka, nou di sa apeprè, yo konbyen apeprè? 14 bandi baz 400 Mawozo. Se kanmenm anpil, en. Yo plizyè la, 14, medam, mesye, se pa jwèt la. Wi, alò yon total ki ta fè egal a yon chif 14, 14 bandi an total ki deja arete, nou kapab di pandan mouvman Bwa Kale a, men nou wè la ant avan yè, yè, ebyen gen anviwon 8 bandi, nou kapab di 2 dènye semèn yo gen 8 bandi ki arete, e bandi sa yo, 8 bandi sa yo, yo menm yo soti nan baz 400 Mawozo, nou konnen k ap dirije pa Lanmò 100 jou, ebyen se nan baz sa yo soti. Donk, ankò yon fwa kanmenm, se de bilan kanmenm, se de enfòmasyon kanmenm ki pote jwa nan kè pèp ayisyen pa rapò bandi k ap tonbe, bandi k ap pase anba Bwa Kale, bandi lapolis ap arete, byen ke anpil moun tou pa vle arestasyon yo, ebyen, paske yo estime ke lè yo arete bandi yo, yo toujou konn gen posiblite pou yo sove, pou yo libere aprè. Nou konnen gen avoka, gen jij k ap tann yo pou yo fè operasyon ladous ki jan avè yo, 50 000 dola ameriken pou yo libere yo. Donk, kanmenm, n ap toujou felisite popilasyon an nan kad mouvman Bwa Kale a ki yo menm detèmine, souvan, menm si bandi a deja nan men lapolis, menm si bandi a deja nan gadavi, ebyen popilasyon an pa konn ezite antre pran l, antre pran yo, ba yo Bwa Kale. Men la sèl choz n ap toujou mande pou moun yo evite fè abi kanmenm avèk de moun ki pa ta bandi, men kanmenm, e kanmenm se yon trè bòn inisyativ nou wè depi plis pase yon mwa la ki pran bò kote popilasyon ayisyèn nan, ki koz kidnapin nan li redwi, nou kapab di li redwi a zewo. Lè nou di redwi a zewo a, gen de moun yo kidnape kanmenm o nivo de Matisan Dimi, sa se de moun ki pote tèt yo ale. Se pa de moun kanmenm ki te sipoze kidnape, nou p ap aplodi di ke gen de moun ki kidnape o nivo Matisan. Men kanmenm, se mank de pridans. Men nou kapab di jiskaprezan, o nivo zòn.